Hello mes amours! M espere nou tout nèt nou trè byen e mèsi paske w te gade dènye videyo m nan. Mèsi spesyalman a ou menm ki te kite yon kòmantè pou mwen. A chak fwa w gade videyo yo ou kite yon kòmantè pou mwen, sa fè m plezi. Videyo sa, lè w fin gade l, pa bliye ban m yon like. Videyo jodi a, m pral moutre n yon ti resèt ki vrèman bon pou alopesi. Donk, ou menm ki gen pwoblèm cheve, cheve w ap rache, cheve w ap kase, e w ap pèdi anpil cheve, m konseye w fè ti resèt sa. Nan mwens ke 15 jou, w ap jwenn yon bon rezilta. Pou nou fè resèt la, n ap bezwen lwil doliv, n ap bezwen lay, n ap bezwen zonyon vyolèt, n ap bezwen yon ti mòso jenjanm, n ap bezwen kanèl, epi n ap bezwen jiwòf avèk kèk grenn pwav. Men pou engredyan sa yo m sot site la, si nou gen poud la, n ap ka toujou itilize poud la. Men mwen menm, kòm mwen pa t gen poud la ki disponib, m te oblije fè l ansanm avèk li. Nou tout nèt nou konnen tout engredyan sa yo ke m ap mete ladann nan, yo tout nèt yo vrèman bon pou cheve. Yo gen yon sèl objektif ki se fè cheve a pouse, bay cheve a volim. Lay la nou konnen li stimile pous cheve, li bon pou chit, li bon pou cheve k ap kase, li se yon antibakteryèn, li diminye kap. Zonyon vyolèt la, li favorize sikilasyon san nan kwi cheve a, li pèmèt kwi cheve a byen respire, li nouri kwi cheve a e li bon pou chit. Pou jenjanm lan, jan nou konnen l deja, li gen anpil byenfè. Pami yo, li ogmante fli sangen nan kwi cheve a, e yon ti bout jenjanm sifi pou ba w anpil cheve. Donk, se poutèt sa ki fè nou wè mwen menm nan resèt pa m nan, m pa tèlman mete anpil jenjanm, se yon ti kras mwen mete. Kanèl la, li lite kont cheve k ap rache, li ranfòse ekay nan kwi cheve a, li rann cheve a mwens frajil, li stimile pous cheve. Jiwòf, li se yon bon remèd, li kalme enflamasyon nan po, li redwi kap e li pèmèt cheve a pouse anpil. Pou pwav la li menm, li la pou l ede w kont tout pwoblèm ou kapab genyen nan cheve a, tankou kap oubyen alopesi. Donk, pa ezite fè resèt sa a, paske tout engredyan nou mete ladann yo, yo tout nèt yo la pou yon sèl bagay, se fè cheve a pouse. Lè w fin fè resèt la, pa bliye avan menm ou aplike l, fè yon foto, e apre 15 jou lè w fin aplike l, fè yon lòt foto pou w ka montre m li. Mwen menm, resèt sa a, m ap itilize l apre 15 jou, paske m ap kite l masere pandan 15 jou, e apre 15 jou, m ap aplike l nan cheve m pandan m mete yon ralonj. An nou swiv ansanm avèk mwen kòman m ap fè resèt la. Pou m kòmanse, mwen pran yon bokal ki kapab fème, yon bokal fayans ki gen tèt ki kapab byen fème. Mwen mete tout engredyan yo ladan. Mwen rache lay la piti pou mwen kapab mete ladan li. Mwen rache zonyon an piti e mwen mete lòt engredyan yo ladan. Yn fwa ke ou fin mete tout engredyan yo ladann, vide lwil la sou yo. Lwil la sipoze kouvri tout engredyan yo, sa vle di, pa mete yon ti kras lwil, lè w ap mete l, ou dwe mete tout engredyan w ap mete yo, answit ou vide lwil lan sou li. Lè w fin fè sa, w ap fème l. W ap mete l yon kote ki pa gen solèy, kote ke li p ap pran twòp chalè. W ap kite l pou l masere pandan 15 jou. Lè l fin masere pandan 15 jou, ou pral koule l nan yon ti twal ki pwòp, w ap mete l nan yon lòt veso, nan yon lòt resipyan. Si ou vle, ou ka toujou ajoute kèk grenn vitamin E ladan l. E si ou gen lwil lan tou, w ap kapab mete yon ti lwil vitamin E oubyen yon ti lwil mant. Sa depan de ou. Pou w aplike lwil lan, ou pa bezwen pase l nan kò cheve a. W ap sèlman pase l nan rasin cheve a. E silvouplè, avan menm ke ou kòmanse pase l, lave cheve w. Lave cheve w, netwaye cheve w pou debarase w de tout lòt pwodui ou t ap itilize yo. E lè w ap itilize l tou, pa itilize lòt pwodui ansanm avèk li. Aplike lwil lan sèlman nan kwi tèt ou e se lwil lan sèlman pou itilize pandan tan lè sa w ap kapab wè si cheve w fè pwogrè ou pa. Men mwen menm, m si e sètèn ke w ap jwenn anpil rezilta. Cheve w ap fè anpil pwogrè. Donk pa ezite fè resèt la. Mwen menm, trè byento m ap montre nou evolisyon cheve m. Mèsi paske nou toujou gade videyo m yo e mèsi paske nou pa sispann ankouraje m tou. Mèsi pou sipò nou. M espere byento n ap wè vizaj mwen, byenke m konnen anpil nan nou n ap plenyen de sa. Mèsi pou tout sipò nou, mèsi pou nouvo abòne m gen yo. Pa sispann pataje videyo yo, pa sispann kòmante videyo yo. E pa bliye like yo, yo enpòtan pou mwen tou. M espere pwochèn fwa n ap wè jan nou tout nèt n ap mande m sa. Bye bye!